Ya mache. Lapè Bondye avèk nou. Bondye beni w. Bon, si w gon djòb nan men w, ou betize avè l, sa se zafè ki gade w. Si se mizisyen w ye, ou betize avèk gita w la, avèk kibòdis ou a, avèk, oubyen avèk kibòd la, oubyen se batè w ye, ou jwe avèk sa, ou mal jwe avè l, sa se zafè ki gade w. Bon, mwen menm, mwen gen Bib la nan men m, mwen menm m p ap jwe avè l. Èske w ka konprann, w ap konprann. Lapè Bondye avèk ou. Degage w, degage w, si w konnen ki moun ou ye. Alò nou gen yon tèm ki di, ki moun ou ye? Lapè Bondye avèk nou. Ok. Aswè a nou kontan ke pou nou ansanm avèk ou ankò e pou nou kapab vrèman pataje ansanm la parole de Dieu. Men pa okipe w paske tan an se pou Bondye li ye, epi tou la parole de Dieu. Tout est à Dieu. Lapè Bondye avèk nou. E mwen toujou kontinye pou m remèsye pastè Alexis paske avan menm pastè Alexis te envite m nan li menm, li te gentan rekonèt mwen deja paske nou gen lontan n ap vin preche legliz la. Men aswè a, atravè tout tèm ki preche deja yo, nou gen yon lòt tèm anndan tèm ki moun ou ye. Gras Bondye avèk ou. Men, bay moun kote w la lamen, di ki moun ou ye nan levanjil la. Ok. Ti mesye m yo, m kontan wè nou. Sa m fè m plezi. Kote lòt mesye a ki te vini ayè swa? Mwen di mesye sa yo vini. Sa nou fè bokou plezi. Dakò mesye? Wi. Nou kontan paske nou wè w la avèk nou. Ok. E nou pral li nan Lik chapitre 5. Lik chapitre 5, n ap li 11 vèsè nan vèsyon fransèz. Ou eskize m, piske se an fransè m ap li. Ou eskize mwen. Écoutez la parole de Dieu nan non Senyè Jezikri. Amen. Jésus appelle ses premiers disciples. Comme Jésus se trouvait auprès du lac de Génézareth, et que la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu, il vit au bord du lac deux barques, d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Gloire à Dieu. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon et il le pria de s'éloigner un peu de terre. Puis il s'assit et de la barque, il enseignait la foule. Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon : Avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit : Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai le filet. Verset 6. L'ayant jeté, il prit une grande quantité de poissons et le filet se rompait. Il fit signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils vinrent et ils remplirent les deux barques au point qu'elles s'enfonçaient. Quand il vit cela, Simon-Pierre tomba aux genoux de Jésus et dit : Seigneur, gloria a Dios, retire-toi de moi, parce que je suis un homme pécheur. Car l'épouvante l'avait saisi, lui et tous ceux qui étaient avec lui, à cause de la pêche qu'il avait faite. Il en était de même de Jacques et de Jean, fils de Zébédée, les associés de Simon. Alors. Jésus dit à Simon, ne crains point, désormais tu seras pêcheur d'hommes. Et ayant ramené le bac à terre, ils laissèrent tout et le suivirent. Parole du Seigneur. Ann nou di mèsi Senyè. Ann nou di mèsi Senyè. Ann nou di mèsi Senyè. Ann nou di gloire à Jésus. Di béni soit l'Éternel. Béni soit Jésus-Christ. Béni soit Jésus-Christ. Wè. Se pou nou di que le nom du Seigneur soit béni parce que la parole est encore à lui et lui est encore la parole. Avè m wi, avè m. Pawòl la se pou Jezi e Jezi se lapawòl la menm. Kisa li ye? Au commencement, Bondye kreye syèl ak tè a. Pa t genyen latè, pa t gen fòm. Se te lo epi Lespri de Dye ki se mouvè odesi dè zo. Sa vle di, depi okòmansman, se Lespri avèk dlo ki te la. Jezi Kris di, Je suis l'eau de vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais soif. L'eau de vie. Apocalypse chapitre 6 la, an kèlke sòt de sele, Jan di, li wè yon lamè kristal devan, gade twòn Bondye a plase sou yon lamè kristal, ki ta dwe sanble yon lanmè, men est encore eau, paske se la glwa de Dye ki manifeste. Avè m wi, avè m. E frè m ak sè m yo, nou pral pataje ansanm lapawòl. E avèk yon tèm ki di, Ki moun ou ye? Avè m wi, avè m. E ki moun ou ye? Nan zafè ki moun ou ye a, gen anpil detay pou nou preche, e pandan nou chwazi lòt tèm. Lapè Bondye avèk nou. Nan ki moun ou ye, Bondye rele w. Bondye rele m, li rele w. E l chwazi m pou m preche levanjil. Men pandan li chwazi m pou m preche levanjil la, gon travay ke Bondye fè nan mwen dabò, avan menm pou m preche levanjil la. Avè m wi, avèk mwen. Paske moun mwen te ye a pa ta ka kenbe mikwo pou l ap preche levanjil. Pandan m t ap danse la talè a, m ap danse, m wè tout moun ap chante menm kantik. Menm kantik la, men tout moun danse yon fason ke nan kwad li. Avè mwen, avèk ou. Frè Mario danse sou kwad, sa vle di nan stil li, mwen m danse nan stil mwen, men n ap chante menm kantik. M ap sonje alepòk, ti. Bon, nan laj adolesan, 15, 16, 17 an, 18 an yo, bon, lè m vin ap travèse espas libète mwen, gade nou, nou te gen yon ti dyaz, nou fè gita, ou konprann, avèk fil, nayilòn, nayilòn nan, epi avèk mamit, mamit bè, otreman, nou frape yo pou nou fè gita. Nou fè djaz nou, epi nou gen gwo kannòt, kannòt moun bò lanmè m ye, gwo kannòt bò lanmè a, epi kannòt ki yon ti jan kraze, yo chavire, yo pase anba, moun ap monte sou li, bon nou fè l fè bas sa. L ap fè bip, bip, bip. Epi nou avèk pakèt gwo bout bokit, epi ap bat bokit, bon nou fè djaz nèt. N ap chante, bon e chantè m te ye, alò kounye a m pa ka chante pou Bondye la, kounye a lè. Kounye a, m ap chante pou Bondye. Pandan m lekòl, gen mizik yo te konn jwe, mizik payen, danse reggae, ou konprann, danse zouk. Gade, nou konn pa vle manje anpil pou n pa twò gwo, pou n ka byen vye kò nou, pou, ou konprann, pou n ap ranmase estil, ou konprann, ap tounen koulèv. Alò, jodi a la, pou m pè moun, pou m pa ka danse, hein? A monchè. Lè moun vini la, ki moun mwen ye la, m pa danse pou Letènèl. Bon m tap danse, m tap fè maji griji, hein. M sonje yon lè m ale nan yon bal Système Band. Lè m rive nan Système Band, kounye a la ap jwe, paske m te renmen chantè Système Band nan anpil, ki gon ti vwa soul bay men. Epi te gen Isna Douby, epi depi djaz sa ap vini, kòb li jwe a, bon m di w se pa ti bal piti li ye. Men se nan djaz osi m te konn ale lè m ap antre. Monchè, gon moman k rive, moun ap bwè wozali, moun ap bwè gwo bweson. Tèt moun yo vire, tèt moun yo pati. Epi gon moman k rive, nan yon kay yo rele Kongo Play, Jakmèl. Nèg Jakmèl mwen ye, mesye. Epi lè bal ap jwe, moun yo rive yon lè, y a gade boutèy kòmanse ap travèse. Bon, ou wè moun ankò k ap moute yon bagay, se pa pay bare non, w ap moute yon mi ki gen yon bann tyouk boutèy anlè konsa. Pou wè si w pa lage kò anba. E lè w tire yon boutèy, tout moun ki, moun menm kanno pa konn. Se si boutèy la sot anlè l ap pran w. Men si se konsa, ou moun ki gentan nan foul la, ou kwè se a, l ap pran moun ki sou kote. L ap pran moun avè w. Alò, jodi a la, nou nan pito foul moun la, nou pa santi m alèz. Tèt chaje, mesye. Bon. Mwen, m santi m byen. E foul sa a n ap pale w la, Jezikri ap kòmanse ministè l. Pandan l rive bò lak Jenezarèt, alelouya, nan vil Kapènawòm. Pandan Jezi rive la, dans la ville, la, tèks la di, e Kapènawòm, men gon lòt kote ki di kwa Jenezarèt, dans la Galilée. Jenezarèt se dans la Galilée. Men la ankò, bò lanmè Tibéryad, kon pa isi la. Epi, Jezikri twouve avèk mesye sa yo. Gen yon foul ki trè prese pou lavi, li yon foul imans. E Jezikri gade l nan mitan foul la, monchè, pou l bay pawòl la, li pwoche bò kannòt Pyè ki sòti nan lanmè. Pyè sòti nan lanmè, epi mesye yo ap repare, ap netwaye senn yo, sa vle di tire plant akwatik ki ladan l. Epi la tou, Pyè mande, Jezi mande Pyè, èske w ka resevwa m? Avè m ou avè m? Ki moun ou ye pou w pa resevwa Bondye? Èske, gade, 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 Jezi mande Pyè, Èske w ka resevwa m? Pyè di, Wi, Mèt. Li dakò. Konbyen moun la toutan y ap ofri Jezi Kri pa dakò? E depi yo ap ofri Jezi Kri ou pa dakò, moun ki san Kris, lavi w ap pase mal. W ap pase move jou. W ap pase move moman. Lè Pyè resevwa Jezi, Pyè poko konnen kisa Jezi te pral fè. Lapè Bondye avèk nou. Sèlman li aksepte, Jezi mande l epi li obeyi. Li obeyi. E Jezi moute bato a. Jezi di Pyè, fon ti vanse plis toujou. Paske foul la anpil, je crois ke pou la ekate. Paske si m ta kanpe la, moun manke wè m, m ap moute la moun kounye a. E sa Jezi ki te di. Moute la kounye a pou m kapab, pou m pale. Lapè Bondye avèk ou. E Jezi avanse plis. Epi kounye a la menm Jezi kòmanse ap pale la nan tèks sa. E sa fè m pa li l nan Matye a, paske tèks Matye a pa di Jezi ki ap preche nan bak la. E Jezi kòmanse ap preche pou l ap di moun yo pou yo repanti, paske wayòm Bondye a ap vini. Gouvènman peyi wa gen nan syèl la ap vini. Pandan l ap bay mesaj sa a, epi li poko di Pyè anyen, Pyè tou ap tande menm mesaj sa a. E Pyè santi ke li etranj. Epi lè Jezikri rive moman l fin bay mesaj la, epi li di Pyè, avanse kannòt ou nan dlo pi fon, pi fon. Lapè Bondye avèk nou. Jezi di Pyè, avanse kannòt ou nan dlo pi fon pou ka kenbe pwason. Epi Jezi, Pyè avanse, li di, Non Mèt, depi m fè tout nwit la, m pa t kenbe anyen. Men, sou pawòl ou di a, m ap fè sa. Konbyen moun ki òklò, lè l tande lavwa de Dye, li pa dakò pou l fè sa? E si w wè ou tande pawòl Bondye, ou pa obeyi a la parole de Dieu, an verite Dye, ou p ap delivre de la manyè ke w pou ta delivre. Paske tout moun ki dezobeyi, yo pa ka beni. Ki moun ou ye? Ou pa ka beni non frè m. Gade, sa se sèten. Ou pa kapab beni. Jezi di Pyè avanse kannòt la nan dlo pi fon pou ka kenbe pwason. Mèt, m pase tout nwit la m pa pran anyen. M pa konn konbyen tan w pase nan lemonn. Konbyen fwa yo ba w manti? Konbyen nèg ki te konprann sa m di la, ki ba w manti, ki di l ap fè pou l pa fè anyen? Konbyen fanm ki koubya w? Initilman. Jezikri, vin jwenn Kris, aksepte Jezi. Ou travay nan konstriksyon, mayèt yo pa peye w. Vin travay avèk Kris. W ap anrichi. Enjenyè, yo pran kòb yo ale. E, yo travay di vre, yo ba w on ti kraze monnen. On ti pay monnen. Men avèk Kris, non. Jezi ap ba ou sèt fwa plis. Avè m ou avè w? Jezi ap ba ou sèt fwa plis. Lè Pyè lage chenn nan dlo, monchè, Pyè kenbe pwason, li pa konn sa pou l fè. Paske se Jezi ki pa. Depi Jezi poko pale nan dosye a, pitit mwen, pa anyen poko ka mache. Avè m wi, avè w. E Jezi pou tann pa pale. Jezi. Lè Jezi pale, pa gen moun ki ka kanpe devan Jezikri. Lè w pale tout etènite avèk. Ah! Depi Jezi pale, pa gen moun ki ka kanpe devan Bondye non. Kès ki ka kanpe devan pouvwa Bondye lè Bondye ap pale? E konfyans pou nou fè Bondye dakò aksepte Jezi, aksepte pawòl la. Fè Jezi konfyans. La, medam e mesye, Jezikri fin di Pyè sa, nèg yo fè yon pèch, tèt chaje, chenn pa ka sipòte pwason, de kannòt plen tray. Alelouya! Ap vide atè, ranvèse. Oh! Zanmi! Alelouya! Sa ke koko bon moun, li mete w kote l, li mete w nan yon kwen. Waw! Ou ta dwe rele Jezi. E Jezi ka libere w. Ah monchè, lè Jezi antre nan lavi yon moun, lavi moun sa pwòp, li netwaye, e l ranpli w di Sentespri, ou anba pouvwa Bondye. Alelouya! Avè w. Ou pa menm moun ankò. Yo pa ka pase w nan jwèt ankò. Yo pa ka pase w nan betiz ankò. Yo pa ka blaze w ankò. Tande byen sa. Lavi lòm nan ki nan lemond, ki hors de Dieu, c'est comme une construction débraïque. Nou konn sa yo rele konstriksyon debrayik la? Lè ap gade kèk kay y ap konstwi nan zòn sa yo la, epi yo pa kontinye l. Lapè Bondye avè w. Nan sosyete oubyen yo konstwi l, yo pa kontinye l. Afè moun yo pa bon. Yo kite l la, yo pa bare l. Epi gade anndan l pou wè sachè, yo tire pip. E pa Satan pran moun wi l mete moun de kote. Voye sachè anndan l. Gade yo fè tout kalite dezòd anndan kay sa. Menm lè mèt li depanse on pil lajan, li koute mèt li chè wi, men piske l pa gon on brik de sekirite, anben yo fè sa yo vle anndan l. Yo pipi, yo fè dechè, yo fè dezòd, fanm ak gason, fanm ak fanm ladan l, gason ak gason anndan l. Sachè anndan l, fatra anndan l, po bannann anndan l. E lè w ap pase fò fè konsa. Se konsa moun ki pa gen Kris ye. Kèlkeswa ran sosyal li, se konsa dyab fè l. Mwen bezwen fè gon depouyman pou fèt nan lavi w, se asèpte Jezi. Alelouya avè w. Lè Jezi vini, l fè yon depouyman. E lè w gade w ap lave sen ou, w ap lave sen. Lave sen sa vle di lave lavi w. Netwaye lavi w pou w ka ranmase pwason, ou p ap pran varèch, ou p ap pran pay ankò. Kounye a w ap pran pwa. Pwason. Yes. Lespri Bondye anndan w. E pa menm bagay ankò, twòp fatra k ap antre nan lavi moun. Avèk Jezi, fatra pa ka antre. Ou dife 7 fwa plis an. Nenpòt pay ki vini, l kankannen l, li konsime l. Se pou dife 7 fwa plis. Dife sa pa ka kanpe, mètrès pa ka kanpe devan w. E sa Jezi Kri fè. Lè Pyè twouve sèt, alelouya, mirakilez, alelouya, pèch, an menm tan, alelouya, Pyè di, Mèt, retire-toi. Sa vle di, soumèt, m pa bon, pa rete kote m nan, m pa bon. Avan sa, Pyè pa t konnen si l pa t bon. Lè Jezi di, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen sote. Dezòmè, li di bon, depi jodi a, ou p ap pechè pwason ankò, pral peche moun. Alelouya, ou pa ka ap viv nan lanmè ankò, kounye a ou pral mache de vilaj an vilaj. Alelouya, nan mitan sosyete a, ou pral chèche moun. Yes. E moun kounye a, ou pral atende. Ey, Pyè ta gen kè sote. On nèg ki pa gen edikasyon. Alelouya. Sistèm moral pa debloke anndan misye non. Pyè se yon senp pechè pwason li ye wi. E lanmè l ka fè wi. E ze, e yon senp koule ze nan lanmè, lage senn nan lanmè wi Pyè. Li ta pè. Men, Pyè fè rankont a celui qui est l'architecte de l'univers, à Jésus. Tout konesans nan Jezi. Tout sajès pou Jezikri. E ankò Jezikri est la sagesse. Lè Pyè fè rankont avèk sitwayen sa a, kè l pa sote ankò. Di mèt, wè sa, e lapawòl de Dye fè nou konnen la, mesye yo ale, yo kite sèn nan. Tèlman m t ap di nou an, m pa fè dezòd non, paske m toujou rete nan menm tèm nan. Gade, gon bagay pou kite. Pou ka sèvi Bondye. Mesye mizisyen yo, gon bagay pou kite pou jwe mizik sa byen pou Bondye ka resevwa l. Gon bagay, mesye gade byen, gon bagay mesye pou n kite pou n jwe mizik sa pou l ka monte nan twòn Bondye. Medam gon bagay pou kite pou ka sèvi Bondye dwat. Kisa w ap kite a? Ou konn sa w pou kite a paske w konn ki moun ou ye. Gon bagay pou kite. E lè w fin kite yon bagay, w ap pran yon lòt bagay ankò pou kite. Paske gen yon bagay ki nan men w, li bare lòt bagay ki antrave w pou w pa wè. Paske lè w fin moute yon mòn, mòn nan wo vre, lè w rive sou tèt li, ou wè yon lòt mòn ki pi wo pase l. Bagay pou di avèk ou. E konsa wi nan lavi nou. Gen de zabouti, gen de bagay ki dwòl nan lavi nou mesye. Mesye, mesye gen bagay pou n kite pou n ka yon sèvitè Bondye tout bon vre. Pou n pa yon pil pay, pou dife 7 fwa pa boule nou. Papa yon dife a yon sèl fwa li wi, li kankannen nou paske nou pa, e pay nou ye nou pa anyen menm. Mesye yo kite senn yo, yo kite bak la, yo kite tout nèt. Ata papa yo yo kite. Pyè, pitit Jonas, avèk frè li Andre. Li pa t rele Pyè, li rele Simon. Moun lavil Filip. E pandan Pyè, Jezi okazyon, li di, bon, si nèg sa a ka fè m fè pèch sa a, Li pase lòd fè pèch sa a. Gen bagay ki pi gwo toujou l ka fè m fè. Nou gon bagay pou kite pou ka fè gwo bagay. Pou ka wè gwo bagay. Ou gen pou moute sou yon mòn ki pi wo. Fò deplase kote w ye a. Gon kote w mal kanpe fò deplase la. Paske w mal kanpe. Pyè te mal kanpe ak Senyè a kòlòt li a. Men Jezi di l avanse depi l deplase a, depi l soti kote li a, monchè pwason pa ka pa obeyi ak Pyè. Gade Bondye avè w. Gon bagay pou fè, gon bagay pou kite. Sa w ap mande a, e pou w obeyi a Bondye, pou sa w bezwen ka obeyi avè w tou. Toutotan w pa obeyi ak Bondye, sa w bezwen, sa w ap fè a, li rebèl avè w tou. Li rebèl avè w, wi frè m. Mesye, m santi m gon bòt nan pye m, epi m santi m gon pouse tou wi, e pa pale m t ap pale fò konsa non. Alelouya. Tande mesye. Nou bay twòp gabèl mesye dam. Gon vye mès pou bon adoratè la vwa nou bèl vre mesye dam pou n chante men gon move mès gon move koutim lakay ou pou kite. Gen yon bagay pou kite. Gon kòkòday pou deplwaye w avè l. De kite kòkòday sa a. Dekwoke w kote w kwoke a. Vin jwenn Kris. Kite lemond byen lwen ou. E vre wi. Vini, vini avèk nou. E vre, n ap fè yon nouvo pa chak jou. N ap fè yon nouvo pa chak jou. Pou Siyon pa, pou Siyon patri nou, pou Siyon patri. Osi n ape fè wout. Siyon, bèl Siyon, bèl Siyon. E nou, kretyen. Se bèl peyi. Wè, gen pe pou kite. Si w pa kite, w pap ka antre nan peyi wa ki nan syèl la. Kite vle di renonse a. M pa konn a kisa w ap renonse a. Kite vle di renonse. Movèz abitid, vye vis, vòlè, magouyè, mètdam, ki kite yo. Pou yon nonm dwat. Dayè tèlman nou pa dwat non, menm kwochi nou kwochi ak madanm nou. Ak mari nou, nou alanvè. E se yon bagay ki dwòl. Ak premyè moun ou dwe dwat ak mari w ak madanm ou. Pou dwat. Epi avèk liten depi jou ou pa wè Bondye. Fò serye fò di bagay la jan li a nou bay manti pou nenpòt ti bagay nou pran pretèks avèk eskiz se de bagay kap korime kretyen kounya plis ke kretyen li pran pretèks li bay manti oubyen tou li ou konprann sa m vle di w la pretèks eskiz eskiz yo ap kondane nou. Se paske m pa vin legliz la, se paske ou konprann ti moun nan wi, pitit la kap kriye konsa manti wi. Vin avèl pandan lap kriye a non. Vin avèl la pandan lap kriye, wap pran eskiz. E bagay pou n kite. De pitit Zebede yo kite tou. Yo kite papa yo. Bon m bon fò konprann sa. Gen bagay si w pa kite l ou pap ka fè la volonte de Dieu, ou pap ka wè Bondye. Matthieu chapitre 9 verset 9. Jezi an pakou, li bezwen konplete yon nonb de disip oubyen dapot. Li pase bò la, piske l jwenn kat pechè pwason, enben li bezwen lòt moun toujou wi. Li pa bezwen pechè pwason ankò non. Li bezwen moun de tout, ou wè, de tout kalite. Nan sosyete a, gen anpil bagay nou bezwen. Men Jezi ale rive nan biwo kontribisyon, li jwenn yon òm de lèt, yon kontab. Misye se yon kontab li ye. Epi li pase l pran Matye. Li di Matye, swiv mwen. Matye kite biwo a. Gen bagay ki chè pou mwen fò kite l pou ka sèvi Bondye. M pa konn si se kòl mado pou mwen kite fèmen l pou vin legliz. Mwen ka gade gen moun ki gen twòp ti m ta di la an ti jiji switi ak bann on ti jiji switi fè l bloke l li pa ka vin tande levanjil sa li pa ka vin adorasyon sa. Sa malere monchè gen bagay pou kite. Ou pa pi byen plase pase Matye. Ou pi byen plase pase Matye? Oh oh! On nèg kap kap travay nan gouvènman women wi. Èske ou pi byen plase pase Matye? Kosa ou pa ka kite a? Ti gratay sa ou pa vle kite a, bon an verite ou pral, si ou betize ou pral pèd avèl. Paske depi ou lage kè w nan yon bagay se kote trezò w ye se la kè w ye tou. Matye 6 vèsè 32 a 33. Hein? Matye chapitre 6. Hein? Kote trezò ye se la kè w ye. M pa ka plase kè m sou bagay lajan, sou nèg, sou fanm. E gade depi w nan pa wè nèg la pa wè fanm nan, l ap kriye poutèt kisa? Poutèt on matyè k ap. Ou konn sa k fè m pa tonbe nan fònikasyon? Ou konn sa k fè m pa tonbe ladan l? M kalkile m di bon bagay ki ka pouri, ki ka gate, ki pral mouri, li pa ka ban m lavi. Poukisa si l vin sou mwen pou tantasyon, oubyen si moun dezire li menm pou m al fè l? On bagay ki pa ka padone m, on bagay k ap kondane m. Monchè, m di e pa vre monchè. Mwen menm se pou m rive o non de Jezi Kris. Kèlkeswa bout bonbon kon parèt, depi li met parèt devan m, m ap, gade bouch mwen pou yon sosyal, pou yon moral, avèk òm moral, m p ap krache sou li konsa non, men espirityèlman m fè. Ou wè kote m kanpe la? Ou wè kote m kanpe? E pou tout moun ka wè m. Lè w wè m nan konstriksyon, lè w wè m nan babalo a, lè w wè m kote w wè m nan pou ou ka di, E! E pa ou menm Fantwàn yo rele evanjelis la? E pa ou menm sa w fè la? E la e pa plas ou, la pa la w. Moun yo konn langaj yo di la pa la w. M gade figi nou tout ki la menm. Lè n ap fè dezòd, lè n ap joure moun, lè n ap fè olalay, lè n ap mete ti kalan, ti kalan ranyon. Gen vre moun lè moun se ti kalan ranyon, gen ti bagay pou kite, gen ti ranyon pou kite, se pou kite yo pou mèt yo. Gen ranyon jwenn nan pèpè a, voye li jete. Bon papa yo konn menm vòlè pèpè tou. Kite vòlè, ansasen, kasè kay. Tande byen, men sa Pòl di. Bon, men bagay Pòl ap pale m ap di w la, gade, Pòl di nan, alelouya, nan Efezyen chapit 4, vèsè 23 a 24, li di se pou moun ki te konn vòlò, kite vòlò, gon bagay pou kite, frè. O, o, sa w di la? Gen moun ki vòlò kiyè, gen moun ki vòlè gode. Fò kite vòlè, vòlè plat, vòlè asyèt. Yo manje yo te ba w ladan l, yo pa t fè w kado l. Ansasen. Fò kite sa. E manje yo te ba w ladan l, yo pa t ba w plat la. Revelasyon chapit 22 vèsè 15, ansasen, vòlè, adiltè, mantè p ap antre nan peyi wa ki nan syèl la. Bon m di sa pou Jezi ki di l pou sa m e levanjil m pote la wi. M vin vòlò la. Epi m vin di parèy mwen yo men kòman pou n viv pou n al nan syèl. Paske nou kwè nan Je. Gen ti kòkòday, gen ti fanm pou kite. E ti jwèt sa e ti tetenad. E ti nèg pou kite ti nèg sa. Ti nèg sou kote a, voye sa jete, ti fanm sou kote a. K ap rele w, kounye a yon bann mètdam, bann koken, wè nan telefòn. Mwen m gen telefòn pa m, men m lage nan men fi sa, m pa janm met kòd sou li non. Tout mesaj ki te la depi tan tan, li gen anpil kapasite, depi m ap kòmanse, m pa gen youn ki efase. Bon, jou lidè legliz yo avè m, yo al verifye telefòn, tout vwa yo la, m pa efase anyen, e m pa bloke youn nan yo. Tande yo, pou tout moun ki pale avè m, si w yon mesaj pou mete m nan tribinal pou li. Anndan telefòn la, si m al pran yo la, m ta gen pou telefòn ban mwen. An verite, de legliz sa la, demen si Dye vle, semèn sa pran tribinal la plen. Tribinal la plen la a. Pastè a p ap ka dòmi, lidè yo p ap ka dòmi. Bon, m ap di sa pou lidè yo. Lidè yo, fò n serye tou. Fò n se moun ki dwat. Fò n se moun ki dwat, mesye. Fò n regle koze nou dwat, eben, mesye dam. Nou menm antanke lidè, fòk nou se yon egzanp. Nou se yon pwojektè pou klere moun yo. Fò n se moun ki serye, nou kenbe pawòl nou. Fò pa tande nou nan lari a. E depi yon lidè fè yon betiz, mete l atè, mete l chita. Mete l yon kote, mete l chita pou l al reflechi. Bon, lè yo kenbe yon bandi nan lari a, yo kenbe yon vòlè, yo mete l nan prizon. Bon, depi yon nèg fè yon betiz, men nou la frè m. Kote n ye a, gade youn k ap make lòt. M ap make frè m, frè m ap make m. Hein? Mouvman di. Mesye, mizisyen, mesye, gade mizik la la, mesye. Bon, depi yo konnen non nou nèg la, bon, men sa m ap di, nan non Jezikri, depi yon nèg la nan yon vye voksal, se pou l chita, se pou, e pou l pè manyen mikwo la. E pa lidè ou di mete w non, se pou pè, depi yo di nou deklare sa. Ou wè nan deja, depi yon nèg pa vle mache dwat, se pou l rive la, pou l chita, pou l pa anvi vini. Depi w vin met la, sa m di, m deklare la, e malè pou ou. Bagay Bondye se moun dwat. E pou yo wè anba w. Depi moun pa vle mache dwat, m deklare sa, se pou yo wè anba w. Gade, Jeremi chapit premye vèsè 22. Letènèl di, nou pa bezwen kipe nou non, m pral leve rad nou pou yo wè anba nou, pou yo ka wè bachiko w mete, pou yo wè w toutouni. Pa vle kite dezòd, vakabondaj. Anndan legliz se moun k ap mache dwat, e pou w ka mache dwat ki fè w vin nan levanjil. E pou w mache dwat. Yon koken mètdam rize, bèt rize, yon koulèv. Gen de moun ki gen demon anndan l. Jezi vin netwaye Pyè. Fon travay nan Pyè. Li pa rele l, li pa rele Simon ankò. Li di nan Jan chapitre premye, lè m gade nan vèsè 35, depi la Jezi rele kat premye disip li yo, lè yo rive nan vèsè 42, li di, wè ou menm, Simon, depi jodi a, ou pa rele Simon an ankò, ou rele Sefas, ki vle di Pyè. Jan chapit premye vèsè 42. Anpli nan tèks sa a. Wè depi w kite vye dezòd sa ankò, wè moun ou te ye a, pral gade w chanje kounye a, ou vin yon lòt moun. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Nou genlè tèlman nou mètdam, mwen menm lè m wè yon demon mètdam, riz blan antre anndan mwen, gad gade m, e anndan mwen ye, gad gade m, m, piske m pa gentan pran mèdsin ki pou ban m yon dyare, m foure dwèt mwen anndan mwen, oubyen m jan yon pikèt bwa m pike gòj mwen, epi m rejte l. Wè, m te di, ou konn sa m fè, m di mesye yo, fè yon priyè pou mwen, m santi m gen yon dezi, yon move lanvi anndan m. E sa m fè a wi? E sa m vle di w la la wi? Nou kite lanvi lemond ap mennen nou. Legliz se jèl pay. L anbarase. Mesye, chèche Bondye, aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Pyè, Jak, Jan, Andre, mesye sa yo kite pèch la. E m konnen pafwa tou nou konn kite yon bagay anben nou vle retounen ankò. Gade! Jan chapitre 21 vèsè premye a 8. Lè n ap gade anndan tèks sa, yon moman aprè Jezi fin mouri, Jezi resisite, men nan kèk jou toujou nan tout sa yo, Pyè santi ke fò l ta fè yon ti kòb. Li di, Mesye yo, m santi m vle al lapèch. E Pyè, Jezi te di misye pa al peche an. Li di, M santi m vle al lapèch. M ka konprann ou ka konn santi kèk vye dezi, kèk panse nan tèt ou. Wè lè yon moun koken, l pa serye. Wè tout sa m ap fè, tout sa m ap di, m di l, m ap di l lè m wè yon moun pou m kè m pa sote. Depi m wè m ap di yon bagay, si yon moun vin wè m kè m ap sote, m pa dwe di l, m pa janm di l. Menm si l anndan m, m kenbe l la, e mwen k kòmande anndan m. E pa sa, e pa dezi m k ap mennen m, se mwen k ap mennen dezi a. Sa pa Bondye avèk nou? Lè moun nan lach, li flatè, lè moun nan se yon koken li ye, tout sa l ap di a, l ap di l. Si m ap di yon bagay, si m ap pale, m se yon sèvitè Bondye vre. Si m ap pale, lè yon moun ap vini, m wè m ap toumante l, sa m di a, m pa di l. E koken sa ye, vòlè, rizèz. Koulè l kannòm. E pou dwat, sa m ap di a, m pa, ou pa konn m pa dwe trangle ladan l. M pa ka pale lè frè Mario ap vini nan pale, m fèmen sou sa m ap di a. Sa gen la? Gon ri sa, gon mètdam, gon koulèv la. Lapè Bondye avè w. E lè m ap pale, se pou m ap pale, anplis sa m ap di a, tout moun ka tande l. Li pa regle avè w, li pa rekoze avè w. Nan sa m ap di a, li yon bagay klè li ye. E si m wè l pa ka konsa, enben m kontwole anndan m. Paske Jezi Kri di konsa, lè w wè w ap di yon bagay, anvan w di l, moulen lang ou sèt, chofe dife a sèt. Ok. Pyè al peche pwason ankò. Epi Jezi Kri, pou yon twazyèm fwa, Jezi Kri fè disip yo wè l. Alò, lè l pase konsa, Jezi Kri, epi Jan pa t sezi bò lanmè Tiberyad la. Pyè te toutouni nan kannòt la, l ap lage senn, li pa t ka pran anyen. Gen de lè nou konn toutouni, gen de lè n avèk gwo vès, gwo rad sou nou, kòl nan kou nou, men nou devan Bondye nou toutou. Paske rad ki sou ou a, li pa bon, li sal. Ou toutouni, ou tankou Adan dans le jardin d'Eden. Ou toutou, toutouni. Ki de bagay w ap fè, w ap di, ou toutouni. Enkredil. Ou toutouni. Epi, e kisa Jezi fè? Lè Jan gade, Jan pa sezi pou l wè se Jezi k ap pase a. Li pa t gen dout sou sa. Jezi rele Pyè, li di, Nou pran pwason? Pyè sezi. Talè Bondye avè w. E sa m ap di w la la, yon bagay klè wi. Pyè sezi, li kouri, lage kò l nan kannòt la pou l mete rad sou li. Ou pa konn kilè, tout sa w ap fè ou dwe fè l kòrèk. Ou dwe sa w ap di a ou dwe di l kòrèk. M pa renmen lè moun visye. Mètdam, rize, ou dwe klè. Lapè Bondye avè nou. Medam, mesye marye, nou dwe klè. Ou marye deja. Ou pa dwe wè dèyè lòt fi deyò ankò. Ou pa klè. Depi yo pran w, y ap ba w, y ap mete w anba kòd. Y ap sere w. E menm si yo pa wè w, Bondye ap mete w anba kòd. Ay Bondye gentan konnen w, ou toutouni. Fanm ou marye deja. Ou pa ka dèyè lòt nèg. Mari w la la. Li pa mouri. Gen bagay pou kite. Lapè Bondye avè w. Li la wi, li mouri. E depi mari w la mouri, pa kite yo rele w non mari ankò. Li mouri. Paske tèks la di konsa, ou fè lyen ak mari w la pou jiskaske lanmò separe nou. Pa vre? Enben depi moun nan mouri, nan ki non mari w pral ankò la? Bon, w separe avè l tou, depi tan w gade w wè mò vin jwenn ou nan dòmi, li vin kouche avè w, w ap plede di madan entèl. Te m ap chache pran, li pran fizay mò a, li vin devan w, e mari w li ye. Ou degage w. Epi poutan se demon, satan rize anpil. Ou te nèg, ou te koze, ou te file gason, koulèv depi nan jaden Edenn nan, se sa l fè. Gen bagay pou nou kite. Lè nou kite yo, kounye a n ap gen Kris tout bon nan lavi nou. Èske Bondye avèk nou? Levanjil la ofiske nou. Gen bagay pou nou kite, e si n pa kite yo, nou chante pou granmesi. Wi, Jezi ki te di fanm samaritèn nan sa nan Jan 4. Li vèsè 20. Lè fanm nan tande kalite pawòl Jezi ki di li, Mesye, li di li, mesye, se yon pwofèt ou ye. A pa yon pwofèt ki konn tout afè m? Men, pa gen relasyon antre Jwif avèk Samariten, mesye. Kòman ou fè di konsa? O wi, si ou ban mwen yon ti dlo, sesi la, m pa swaf ankò nan dlo ou ban mwen an, o pi sa a, se pi Jakòb wi. Se an, pi Jakòb, men mwen menm, wè mwen menm si m ba w dlo, dlo m ap ba w la ou p ap janm swaf ankò. Se fanm nan sezi. Depi tan an, kisa l fè? Li te pote yon krich, sa l fè ak krich la? Li ki? Li kite krich la. Li kite krich la, wi. Fanm nan kite krich la. Krich la m pa konnen. Tout nèg li te konn pran yo, li pa gen li pa mari l la. Lavi, aksyon yo t anndan krich la, li kite l la bò pi a. Lapè Bondye avè w. Li kite l. Epi an menm tan tou, Di Jwif yo adore a Jerizalèm, men nou menm, se sou mòn sa a nou adore. Jezi di, Ni se pa Jerizalèm, ni sou mòn sa a, men tout moun k ap adore Bondye, yo dwe adore Bondye ann espri e an paske Bondye se lespri li ye. Bondye se lespri li ye. Mwen k ap pale la, Bondye konnen, li konn feblès mwen. Lapè Bondye avè w. Bondye konn feblès mwen. Ki moun ou ye ou menm? Pou Bondye pa konnen kiyès ou ye a. Bondye pa konnen li konn ou, li konnen li konnen w. Bondye konn non tout ki la. Kisa k ap pase nan lavi w pou Bondye pa konnen? Kisa k ap imajine nan kè w pou Bondye pa konnen? Lè w gen feblès ou, fè tankou Pyè ki te plen feblès la, li di, Mèt, m pa bon non pou m ret pou koute m, pou m sèvi w. Soti, m pa bon. Kot konsyans ou? A tout jan bagay la ye, m soti nan lari a, m vini, m sote, m sote la. M jis jwe mizik. W ap kontan wè ou jwe mizik pou fè tèt ou plezi, men se pa Bondye. Fò w dwat, mesye. Fò n kòrèk, mesye dam. Pou n preche, fòk nou kòrèk. Fò n gen temwanyay lakay nou. E pa pou ryen non. Si m gen kòb, m t ap fè tout moun anba yo vini la nèt. Ay, m gen pou m preche levanjil la samdi si Dye vle. Gade, pou m fè tout vin la, paske e yo k ap viv avè m, si m pa ka kenbe mikwo a devan yo, ou menm tou m pa ka kenbe l devan w. E pou m gen temwanyaj. Pou yo konnen w te kite. Konprann? Fò al bay levanjil anba dwa pou di, sa m te konn fè yo m pap fè l ankò, m asepte Jezi tande, vwazen, ti konpè ou menm ki te kòkòday mwen an, nou te konn fè tout ti bagay nan kachèt, m asepte Kris frè m, pa rele m ankò sou telefòn mwen, m asepte Jezi, mwen repan, m repanti, m kite sa. Kòman l ye wi frè m? E se moun konsa wi Bondye bezwen pou mache avè l. E moun sa a? Jezi ap kontinye ministè li a dèzòm ke l ap prepare. Lè Jezi rive nan Matye 6, Jezi rele yon bann disip vin jwenn Jezi. Gen moun se Jezi ki rele yo, genyen se yo ki vin jwenn Jezi. Sa fè, m rive yon moman, levanjil la ap dedouble nan men m. pli ta, jan levanjil la ap deplwaye e konbyen moun k ap rete. Paske m pa ko marye, m pa t gon fanm pou m te fè pitit. Gwosè moun rèd sa yo, byolojikman m pa ta ka fè yo. E non se espirityèl, se levanjil ki fè yo. Ok, levanjil la gon moman bazik sa l ye la, tout moun la, se pitit mwen. Men gon moman majè levanjil la pral rive. Levanjil la pral fè etalaj. E bon, konbyen moun k ap rete? E nan Jan 6, Jezi te gen anpil disip. Pandan mesye yo rive moman, Jezi ki ap trase kata, gade Jezi ki ap trase kòdon peyi wa ki nan syèl la. Kòman pou yon moun antre ladan l? Si yon moun pa manje kò m, li pa bwè san m, li pa diy pou l antre nan peyi wa ki nan, li pa diy pou l disip mwen. E, lè Jezi ap pale konsa, e pa moun ki te konn manje, e pa moun lòt nasyon yo non, e pa lafoul non, se disip yo menm ki vire do bay Jezi. Yo di yo pa ka sipòte bagay sa a. Yo pa ka gade disiplin sa a, prensip sa a. Jan pou moun mache dwat, pou kite bay manti, kite vòlò de twa kat madanm. Nèg yo te gen dwa pou yo te marye ak kantite, pou yo te pran kantite fanm yo te vle. Men kounye a Jezi di yo, se yon sèl fanm, yon sèl mari, yon sèl madanm. A, monchè, espri a rak anndan moun sa yo. A monchè, sa yo mezi bèl fanm ki gen sou latè la a? Sitou lè medam yo wè lè yo gon ti bote, yo gon ti dada. Gade, yo bay tout kalite kanlinda sou latè. Pou choke mesye yo, pou pwovoke mesye yo. E mesye yo deja gon volim 7 fwa plis dife nan kò yo, w ap anmède yo. Atansyon! An nou di alelouya! An nou di 7 fwa plis o non de Jezi. Di 7 fwa plis pa nan non Kris wi, li pa te fè, li fèt. Son papye pil li ye. Son katon li ye depi w lage dlo sou li, ou mèt krache sou li. Ou wè li pliye kò li, li mou. Anpi depi tan li gentan fè gonm. Li fè, li gade l fè yon matyè li ye. E pa tout 7 fwa plis non ki fè efè. Tande byen non. Devan la prezans de Dye, se pa tout fwa plis non. 7 fwa plis la fòk Bondye ladan l wi. E, koute byen monchè, Daniel chapitre 3. Yo chofe wa Nebikadneza voye chofe fou a konbyen fwa? 7 fwa. Pa vre? 7 fwa plis. Pou l lage kiyès? Sadrak, Mesak avèk Abedne. 3 moun, sa 3 moun ka fè nan dife? Sa, depi w rive nan dife, kou dife a pete fyèl ou. Mesye sòlda yo, brigad yo. Gade, sòlda yo annik pote mesye yo, lè yo rive depi pa anndan yo tonbe non menm, chalè dife a gentan pete fyèl sòlda sa yo mouri la frèt. E yo lage mesye yo konbyen fwa li te chofe? 7 fwa. Depi se pa Bondye ki pase lòd 7 fwa plis la, nad mari, nad. Fòk Bondye nan 7 fwa plis la. E si Bondye pa ladan l, anyen pap mache. Ti mari pap moute, ti mari pap de. Yon nwit pase pou n travèse, janbe dlo, pran bato pou n ale Ozetazini. Si Bondye pa nan Ozetazini sa, gade bak l ap moute lanmè avè w, lanmè ap konble li fè w tounen la pou preche levanjil la. Ou pa konn nilpa fò, ou anvi ale, ou anvi soti. Anyen, depi w wè Bondye ka arete w, l arete ou nèt. Pòl pi ale l al preche pase ankò. Jezi di konsa, monchè, gade, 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 jete senn ou abò dwat ankò. Si Jezi pat dil mete li, gade la, a tout la al peche pase w pa ka pran anyen. Paske Jezi te dil pa ale. Jezi pat avèl. Jezi di gade, jete senn ou bò dwat. Ankò nan lanmè a. Lè l lage l, li di mesye yo pote pwason. Yo pote 10 kòm pwason konsa bay Jezi. Lè yo veye atè, yo wè Jezi te gen lòt pwason ankò nan men l. Jan, chapitre 21. Jezi pou gade pwason sa yo, yo gade, yo mete pwason yo avèk pen Jezi. Kot Jezi te jwenn pwason an li menm? E Jezi k mèt pwason? Lapè Bondye avè w. E Jezi yo k mèt pwason. Ou wè sa w ap kriye mande a, chèche yo, e Jezi k mèt yo. E Jezi pou chèche. Si Jezi te wè se poul ou t ap kriye, e paske w pa t gen prezans ou t ap kriye a. An reyalite, ou t ap jwenn Jezi epi w t ap jwenn sa w bezwen an 7 fwa plis. Pou m fini avèk ou. Jezi di konsa nan Matye chapitre 10 vèsè 35, avan manje. Li di si yon moun pa kite papa l, manman l, frè l, sè l, bèlmè l, hein, bòpè l, li pa ka disip mwen. Dakò? Lè nou vini nan Matye chapitre 16, Jezikri pale avèk Pyè pou l di Pyè, Men, anpil moun di mwen se Eli, gen ki di se Jeremi, gen ki di se Jan Batis. Men ou menm, ki moun ou di mwen ye? Ki moun ou ye? Kiyès ou konnen Jezikri ye? Pyè di, Ou se Kris la, Pitit Bondye vivan. Li di, A, Pyè, se pa moun non ki revele w, se pa moun ki fè w konn bagay sa a. Se pa le sang et la chair non, men se Papa m ki revele. Wè lè ou vin avèk Jezi, pa gen, se Bondye devwale w sekrè a. Lè w aksepte Kris la, w kite sa k te ka fè w plezi pou pran Kris. Monchè, l ap devwale w sekrè a, l ap fè w konn sa k ap pase, l ap fè w wè wayòm nan jan bagay yo ye. Wi, Bondye louvri lespri mesye yo pou l montre yo jan wayòm syèl la fèt. Frè yon jan ap esplike w jan wayòm Bondye a ye. Sa w wè jan di w la, wayòm Bondye a pa plis ke sa ankò non. Li di w l klè wi. Se yon kou goumen w pou antre nan wayòm sa a wi. Bondye pa t kache anyen pou Jan non. Bon l di w men jan syèl la ye. Bon l di w men li gen 24 vyeya a. Hein? 4 èt vivan. Hein? Epi l di w konsa, yon poul zoy, epi l pran 144 000 moun Izrayèl ki pa t fè dezòd ak fanm, moun serye, moun ki te kite lavi yo epi pou yo pran Kris. Avèk yon foul moun ankò, san pa ka konte. Èske w pa ta renmen Bondye? Ou pa ta renmen antre nan mitan fanm sa yo? Gaspiye tan nou. Pinga nou gaspiye tan nou, tande mesye dam. Pran Kris tout bon. Li se yon moun ki plen ak Jezi anndan w. E pa tann se moun k ap vin di w, k ap vin ba ou. Men, plen ak Kris. Lè w jwenn ak yon moun, l ap ba ou pou mwen w ap ba. W ap pataje avè l. W ap pataje avè l. W ap fè yon ekwasyon. Ou ba li, epi l ba. Ou gon w do, m gon w do, epi nou pataje do ansanm. Lè nou fon kote, nou fon dife sèt fwa. Nan non Jezi, Jezikri. Ki moun ou ye frè m? Pou pa vle asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou? Hein? Kilès ou ye? Mesye mizisyen yo, m swete ke nou se kretyen mizisyen. Tande mesye, m swete ke nou se kretyen mizisyen. Nou pa yon atis mizisyen, men nou se yon kretyen mizisyen. Epi an menm tan tou, gade, lè nou kanpe kote, menm si nou pa jwe mizik, si w pa gon kibòd nan men w, ou gon pyano anndan w espirityèlman. David jwe mizik, gade demon kilbite pipipipipipi. Hein? Yo voye chèche yon mizisyen bay Elize. Misye, gade depi tan l ap bay pwofesi, yon mizisyen k ap jwe mizik. Se gwo bagay li ye wi. Pa nenpòt kèl non. Si w nan Bondye tout bon vre wi. Men si w pa nan Bondye, e gade w gade w wè wè anmèdyès yo pran gade yo fè w fè toubiyon anpi yo vlope w konsa yo lage w nan men medam yo nan lari a. Y ap vlope w konsa yo fè ti tonton avè w pip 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 yo fè chenèt pip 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 yo choute w. Hein? An nou di mèsi Senyè! Wè mwen kap wè nou kaka avèk mikwo sa, map fè byen. Di syè, kote m rive la? Kote m rive la ak mikwo sa, ak bib sa nan menm nan? E pa vre monchè, pa gen anyen o non de Jezikri. E Jezikri kenbe m, e Jezikri pran m, se Jezikri ki ranmase m, se Jezikri ki vlope m. Se Jezi ki chanje lavi m. An nou di alelouya! An nou di alelouya! An nou di mèsi Senyè! Wi. Gen yon bagay pou kite pou ka swiv Jezi. Mwen prale Higüey. Wè m pa pè. Sa vle di la sa ak moun legliz mwen preche levanjil. E m pa pè paske menm lè m te preche l nan lari a, nou konnen m konn preche nan lari a, ou konprann? Epi aprè sa m pran moto m ale. Si yo touye m pou levanjil, e la m pi byen m genyen 7 fwa plis benediksyon nan peyi wa ki nan. Benediksyon pou moun ki mouri nan travay nèt la. Apokalips chapitre 14, vèsè 13. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Ann nou di mèsi Seyè. Men jiskaprezan, de gwo tit jènjan sa yo, nou pa wè nou ta dwe kite pou nou aksepte Kris. Kisa w wè ki plis enpòtan ke Jezikri pou aksepte l aswè a? Ou poko an mezi. Mon frè, pa, abe, le salut est personnel, sa vle di w, gade depi avan w ap vini, ou toujou vini. Ou pa wè se nòmal pou ta pran Jezikri, pou Jezi antre nan lavi w, ke tout pwofon bezwen yo pou kapab rive a agreye yo. Paske tout sa pou agreye si se pa nan Kris, li p ap nòmal. Hein? Ou vle fè l? Hein? M konnen gon yon vye fòs k ap fè men ou gen dezi pou w ta fè l. Se yon vye fòs k ap peze w. Men m deklare sou nou o non de Jezi se kretyen pou nou ye. Mesye, mwen deklare sou nou se kretyen pou nou ye. Dakò? Mwen deklare sou nou o non de Jezi se kretyen pou nou ye. Jiska prezan yo pale nan samdi si Dye ve, pwogram nan se toujou nou menm, pastè Alexis te ba nou semèn nan. Samdi si Dye ve, n ap kòmanse bonè. Se yon sèl pwogram k ap genyen pandan jounen an. E nou swete ke, m pa konnen si se kalpa komite a prale chèche lwe, paske pou tout moun envite lòt moun, ou konprann, pou vini nan pwogram sa a. Pou nou adore Bondye, pou nou di Bondye mèsi, se yon jounen d'action de grâce spirituelle. An efè, pa gen diri ak poul, men kanmenm. Se yon jounen, paske 21 jou, final 21 jou. Gade tout moun, gade, gentan plen vant ou leve bonè a 4 è 5 è. Wè medam sa yo? Pitit sa, bonè leve pou fete manje pou mwen maten bonè toujou. 5 è, 6 è, gentan leve bonè pou banm manje. Paske vant mwen se nan men l li ye. Gen k ap lave, gen k ap pase, gen k ap fè. Ou wè sa k gen nan levanjil la? Lapè Bondye avè w. M kite pou m ka jwenn laglwa de Dye, pou m ka manifeste anndan glwa Bondye. Lapè Bondye avèk nou. Mwen, wi, m kite pou m ka manifeste anndan laglwa de Dye. Gen k netwaye soulye m. Gen k la pou lave. Li menm tou lave tou. Konprann? Men, travay la anpil, chak moun ap pran kou. Pou sa nou pa ka fè a, pou n antre nan men Bondye. An nou di mèsi Senyè. Gen yon bagay pou kite pou ka swiv Jezi. Nou pral ann avèk pastè. Ke Bondye beni w frè m. M ap fin depouye anndan m samdi si Dye ve. Demen si Dye ve, nou gen lòt predikatè k ap vini nan 2 fwa pandan maten. Alò n ap gade mesye ve. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye ranfòse w sou fwa. Alelouya. Sa di Dios. Amen. Alelouya. Di mèsi Senyè. Gen yon lòt moun ki vle aksepte Kris dèyè a?